Èske w te konnen si telefòn ou pèdi oubyen vòlè pran telefòn ou, ou gen posibilite pou w bloke telefòn nan, pou moun ki jwenn li an pa ka fè anyen avèk li? Gade videyo a jiska lafen, nou pral montre w kòman ke w kapab fè sa de A jiska Z. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa tout moun, nou swete w byenvni sou chanèl la. N ap jis raple w ke non pa mwen se Wilner Cerilus. Nan videyo jodi an, nou pral montre w kòman ke w kapab bloke telefòn ou ki pèdi pou ke moun ki jwenn li an pa ka fè absoliman ryen avèk telefòn sa. Dèfwa ou kapab nan lari oubyen tou nan machin, ou mete telefòn ou chaje yon kote. Lè w vini ou pa jwenn telefòn nan, ebyen nou pral montre w byen fasil kòman ke ou kapab bloke telefòn nan pou moun ki jwenn li pa ka fè anyen avèk telefòn nan. Si w deja renmen ide a, mete yon jèm anba videyo a e abòne a chanèl la si w poko fè sa, e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke n ap mete sou chanèl la. E pou ke nou kapab bloke telefòn nou nou gen ki pèdi oubyen vòlè pran l, pou moun ki jwenn li an pa ka fè anyen avèk telefòn nan, kisa n ap fè? Ebyen, gen sa yo rele IMEI. Avèk nimewo IMEI sa ou kap arive bloke telefòn nan. E IMEI sa, kisa l sinifi? IMEI a sinifi Idantifikasyon Entènasyonal Ekipman Mobil. Avèk nimewo IMEI sa ou kapab arive bloke telefòn nan. E tout telefòn nèt gen yon nimewo IMEI. E nimewo IMEI sa, ki kote n ap jwenn nimewo IMEI a? Nimewo IMEI a gen plizyè kote ke nou kapab jwenn nimewo IMEI a. Nou kapab jwenn li nan ti bwat, ebyen, ke nou te achte telefòn nan, paske lè nou achte yon telefòn, nòmalman, telefòn nan vini andan yon ti bwat, ebyen, ti bwat sa a, deyò ti bwat la, nimewo IMEI a ye. E dezyèm kote ke nou kapab jwenn IMEI a, e se nan papye a. Lè nou achte telefòn nan, yo ba nou yon papye, ebyen papye sa a, ladan nimewo IMEI a ye. E pa egzanp, si nou achte telefòn nan lontan, nou kapab petèt jete ti bwat nou te ki te gen telefòn nan, oubyen tou papye a nou jete l. Men kòman ke nou kab jwenn IMEI sa a? Epi gen yon lòt kote ke nou kab jwenn nimewo IMEI sa a ankò, ebyen se nan telefòn nan. E pou nou jwenn li, nou prale nan aplikasyon Apple la. Nou pral nan aplikasyon Apple la, n ap make dyèz, dizon etwal, dyèz, 06, epi n ap make dyèz. Yon fwa ke nou fin make l konsa, nou wè IMEI a li menm li monte. La telefòn mwen an gen 2 IMEI, 2 nimewo IMEI, poukisa? Paske l gen 2 sim. E telefòn nan si l pran 3 sim tou, l ap gen 3 IMEI. E lè nou fin jwenn nimewo IMEI sa a, kisa n ap fè? N ap rele nan konpayi. Pa egzanp, pou moun ki Ayiti, si te Natcom oubyen Digicel, n ap rele nan konpayi a, n ap bay IMEI sa a. E toujou sonje, si telefòn nan pran 2 sim, li gen 2 IMEI, fòk nou bay toule 2, ebyen, IMEI sa yo. E lè nou fin bay IMEI sa yo, yo pral mande nou enfòmasyon pèsonèl nou pou ke yo kab arive bloke telefòn nan, pou moun ki jwenn telefòn nan pa ka fè absoliman ryen avèk telefòn nan. Sa k fè nou di IMEI a se yon nimewo ki trè, trè, trè enpòtan. Fòk nou ta toujou sonje ekri nimewo IMEI sa yon kote an ka ou telefòn nou pèdi, pou ke nou kab fè yo bloke telefòn nan. Men si nou jete ti bwat ki te gen telefòn nan, nou jete papye a, e telefòn nan vin pèdi, ebyen li enposib pou ke yo kapab bloke telefòn nan. Sa k fè, jodi an nou enfòme nou, si ke nou pa t konn sa, kòman ke nou kapab bloke telefòn nou an ka ou telefòn nan ta pèdi, e ou menm ki te deja konnen sa oubyen ki potko konnen sa, ebyen pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pou ke yo kapab vrèman konnen kòman ke yo kapab bloke telefòn yo an ka ou telefòn yo ta pèdi. E nou di w mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. N ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchaw!